A defo de vyann, ou mèt manje pistach. Sa vle di, depi w pa gen vyann, ou mèt chache pistach ou manje, paske tout efè pozitif ou wè vyann te kapab fè nan kò a, pistach la li menm li fè l. Mwen, m pa konn si sa ka deranje mwen, m pa gon jan m li non. Jan l ye la, li gentan bon pou mwen. Li gentan bon pou manje la. Menm lè m ap plante l, rès plan rete. Wololoy! Tèt chaje! Bon, sa la, sa la, nan la, bon, m pap ka kite sa avan m rive la, la, m ap gentan. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de a ki lè oubyen ki kote wap gade videyo nou yo. Byenvini yon lòt fwa sou chanèl la. Ou menm ki pat ko abòne, se okazyon pou fè sa. Ou menm tou ki te abòne deja, nou di w mèsi e nou mande w kòmante, like, pataje videyo nou yo. Pa bliye aktive klòch notifikasyon an pou w kapab okouran de tout videyo nou gen pou nou lage. Jodi a, nou vin rankontre avèk Jean Marie Auguste. Jean Marie Auguste se jèn gason sa a, jèn patriyòt sa a ki aksepte kite yon pye mapou nan tèren l jis pou lòt moun nan zòn yo kapab jwenn dlo. Ebyen, jodi a li vin fè yon eksperyans avè l nan yon bèl jaden kalalou ke l genyen. Nou konnen ke kalalou de nos jours, li pa vle fèt. Kilti sa se yon kilti ki prèske moun yo se redi y ap redi pou yo fè l. Li prèske tou an vwa de disparisyon. Ebyen, nou pral rankontre avè l, li pral ban nou sekrè a. Nou pral jwenn avè l la pou l di nou men kòman l fè pou l kapab fè kalalou pa l la. E n ap tou di w tou poukisa kalalou bon. Ann ale, nou pral rankontre avèk Jean Marie. Monchè, m konnen nèg pa gen tan vre wi. Monchè, m te pran chans, etandone m te gen randevou avè w malgre lè a te ti jan fin ale, mwen te pran chans, mwen te di ok, m ap vini kanmenm. Monchè, nou fanatik yo, yo konnen w deja, yo konnen w se Jean Marie Auguste, patriyòt, gran patriyòt ki kite pye mapou a grandi nan tè l san okenn pwoblèm, jis pou moun lokalite a kapab jwenn dlo pou yo bwè. Ebyen, jodi a, nou vin, nou kontan pou nou jwenn ou nan jaden kalalou pa w la. Nou konnen ke kalalou de nos jours, se yon jaden ki pa vle fèt. Se yon jaden ki mal pou fèt. Se yon jaden ki vrèman difisil pou fèt. Ebyen, ou pral di moun yo, eksplike moun yo kòman w fè ou menm, paske nou wè kalalou pa w la li rete, li bèl, li anfòm. Di moun yo kòman w fè pou kalalou pa w la rive nan nivo sa. Bon, moun ki pral wè videyo sa yon lòt fwa ankò, ki pa t konnen premye yo, non pa m se Jean Marie Auguste. M ap salye nou tout, moun ki wè videyo pa nou pou premye fwa, e moun ki konn abitye wè l, nou salye nou tout. Bon, kalalou sa se yon jaden men, a gwo eksperyans ki mete kalalou a la. Gwo eksperyans. Ok, lè w di gwo eksperyans, eseye pataje l avèk nou. Monchè, premye eksperyans ki fè kalalou a, se yon jaden ki pa vle fèt. Mwen menm, pandan se tan m ap pale a fanatik, mwen menm m pa moun nan zòn isi a, m pa moun bò isi a. Mwen se, mwen mèt di se Kanperen m sòti. Mwen janbe bò isi a la, la m sou Tòbèk la. Mwen sot Kanperen, m vin la menm mwen sou Tòbèk. Sou katriyèm seksyon Tòbèk. Mwen vin la pou m vin fè kalalou a. Sa, se tankou, pou moun yo lè y ap pase la, fò ta di se yon pi gwo bagay yo ap gade la. Paske si w ap byen gade la, se pa yon kilti moun yo fè isi a la. Wè isi a, si w ap byen gade la, se pitimi, pwa kongo, pwa kongo, mayi. Wi. Si w ta vire kamera la, w ap wè tout alantou a, ki jan de jaden yo fè la. Se mayi, pitimi, pwa kongo ki te tè atè. Bon, mwen menm, m te vin yon moso tè isi a, m te vin anfème l. Lè m vin parèt isi a, pou m wè kantite veritab. Wè, w ap gade m wè kantite veritab. La pa pen tou wi, Jean Marie. Ah, Jeff, pako Jean Marie, e labapen se yon plant tou ki prèske disparèt. E moun yo, patriyòt yo, ayisyen parèy mwen yo konn enpòtans plant sa genyen, e labapen. Men se pa nan labapen n vini Jean Marie, bon, n te vle fè yo fè yon flash sou labapen an, nou nan kalalou a kounya. Mwen vin rive la, moun di ban m plante kalalou a, men son zòn sa son zòn dlo a pre, dlo a distans la, men tè a pa mouye, lè m di w dlo a gen yon dlo k pase la ki se dik. Dik, ok, dik. Se yon dlo konn nan pa ki se dik ki pa dèyè a la, men gen yon kannal, men kannal la pase nan lòt bò, li pa pase nan liy sa. Sou bò sa, se pa yon bò k mouye. Donk sa vin sanse w nan yon tè chèch, la pa mouye. Ok. Si m ap fè yon esperyans, m ap vin plante kalalou a ladan l, pou m wè si ma reyisi jaden an, men kanmenm, m prèske, mwen reyisi l. Bon, Men paske kounye a la solèy la pral ban m pwoblèm la, lè pou m mouye l, m p ap ka mouye l. Paske m p ap genyen ponp pou di w pou m ta mouye jaden an. Men kalalou a kanmenm la, mwen prèske reyisi kalalou a la. Sa vle di w, youn nan pi gwo pwoblèm jaden an la kounye a, ki pi gwo sousi w la, se mouye a? Se ta mouye jaden an. Ok, ok. E bon, e nan sezon sa yo, mwen wè tout moun yo konsantre yo sou fè zonyon, fè pwawo, jaden pou yo fè gwo kòb. Men mwen wè ou menm ou voye kò w, ou plante ti kalalou w. E ki avantaj ou panse w ap jwenn ladan l ki fè ou menm ou chwazi fè l? Bon, ni zonyon ni pwawo a, mwen plante yo tou wi. Men ou pa ka rete baze yon sèl kote. Jan de ti jaden sa yo, peyizan bezwen yo. Konprann? Malere bezwen ti jaden sa yo, sitou veritab la k pral pare la. Ah bon? Konprann? Se remèd veritab la? Wi, se. Malere pral bezwen yo la, m oblije plante kalalou a la. Menm lè m konnen l mal pou fèt, men m kreye yon mwayen kanmenm pou m fè kalalou a. Ok. Ok. Nan yon jaden kalalou konsa, Jean Marie, nou konnen ke ou konn fè gwo kout zonyon, fanatik ou konn wè w deja, men nan yon jaden kalalou konsa, konbyen kòb ou estime ou te kapab fè? Bon, mwen di w, bagay yo vin sanse nan 2 faz kounya. Si se mwen ki t ap leve al keyi kalalou, m te ka di w, m te ka fè tan kòb nan kalalou a. Ok, ok. Men w konnen jan de ti jaden sa yo, e bagay madanm al nan mache. Konnen frè m, jaden madanm mwen yo. A jaden manman, ok. Lè l, lè l. Sa ka rive pandan moun nan vann nan, ou gen dwa met may. Ou di, fè fason ou vin ak ti kòb mwen m achte yon sak angrè non. Fè fason m peye moun yo mwen, gen yon moun ki pral sakle mwen, m gen yon ti kòb pou m peye yo. Ok. Epi m gen dwa di, vin nan yon 2 sak sanble mwen. Se konsa ou gen dwa met may ou, ou gen dwa met may ou. Men nan met may, nan met may la, fè yon jaden la m ka prèske fè yon M ka prèske fè yon 100 000 goud la wi. Pandan se tan, sa depann. 100 000 goud, 20 000 dola ayisyen. Wi, sa depann de jan l ap vann. Ok. Sa depann de jan l ap vann. Men pou kounya la, li pa vann. Li pa twò vann. Men, m gentan konnen l ap vann. Ok, ok. Talè la, se yon bagay la ou pral chache anlè paske lòt bò lakay la, m di w sou zòn Kanperen la, moun yo fè l anpil, men pou le moman la, yo pral detwi yo. Yo p ap kite yo. Wi, paske yo pral plante zonyon, yo pral plante legim an reyalite. Yo pral plante legim. Se poutèt sa k fè m oblije kouri vin la, mwen vin fè ti jaden sa la. Paske m gentan konnen la, jaden, se yon bagay la talè ou p ap ka jwenn li. Moun yo pral detwi yo. Ò, veritab la, li menm li ap pare. Veritab la deja pare. E n ap di fanatik yo ke sa n ap gade la, li rele, sa se yon pye kalalou, men grenn nan li menm, li rele, se men kalalou a. Gen kèk lokalite yo rele l gonbo. Bon, nou menm lakay pa nou, nou rele l kalalou. Ebyen, nou itilize l pou nou fè tonmtonm, nou itilize kalalou a pou nou fè tout kalte manje, li bon nan tout manje, e se yon pwodui anti-kansere li ye, li bon pou kansè, li bon pou tansyon, e li bon pou sik tou. Kalalou a, sa vle di ke kalalou an reyalite se yon bagay ki bon pou tout kalte vye maladi ou wè moun yo ap pran yo, dyabèt. Nou konnen dyabèt se yon maladi ki frekan, tansyon se yon maladi ki frekan, men moun yo lè yo manje anpil kalalou, li ede yo konbat maladi sa yo. Jean Marie, monchè, e nou konnen ke bagay yo pa fasil. Bagay yo pa toujou fasil, men ki pwosesis, ki ansanm de mizanplas ou fè pou w soti jis lòt bò, pou w ap travèse dlo vin bò isi, gen yon seri de bagay ou pa ka, se, ann di se lajan k ap fè yo. Ann di kòman ou pran, kòman ou antame pwosesis sa pou rive jaden an nan nivo ke l ye la. Bon, premye pwosesis pou fè jaden an la, sa ki te yon ti jan difisil la, se pa rapò pou charite a. Se lè w pa nan zòn nan, ou konn sa m di w la? Nan lè w pa moun nan, ou pa nan zòn nan, jwenn moun ki pou fè jan de bagay sa pou ou, li pa fasil. Li pa fasil. Sa k fè w pran randevou a moun, li gen dwa di w wi, bon, li pa vini, m oblije te peye premye moun kòb la pou l fè l mwen. Nenpòt konbyen jou pase li pa janm vini, m oblije peye yon dezyèm, bon, e dezyèm nan ki te vini oblije fè tè a mwen. Ok, ok. Nan lè misye fin charye tè a, se yon jaden pou byen di w tou, se yon kalalou m pako met angrè ladan l. Ah, li pako gen angrè jan l ye a? Non. Kalalou sa m pa, li pa gen angrè. Ok, sa vle di se purman e natirèl. Purman natirèl. Rezon k fè m pa met angrè ladan l, mwen gentan di nou sa tè a pa awoze. Ok. Se nan lè w met angrè nan jaden an, solèy la sou li, l ap pran solèy, angrè a cho nan mouda l, solèy cho nan mouda l. Li p ap ka dire vre. Paske lòt bò lakay, lè nou plante kalalou, nou met angrè ladan l. Egzat. Nou jwenn dlo. Egzat. Men isi a ou pa jwenn dlo. Oblije la, kalalou sa, sa konpòs m oblije fè l. Konpòs? Wi. Sa vle di son. An menm tan tou m sakle l bonè. Li gentan sakle 3 fwa. Ok. Tou le 3 fwa m mete ti konpòs ladan l. Ok. Sa son kalalou ki fèt purman natirèl, ki ta sipoze vann yo sou yon mache ki pou kò l. Malerezman, kòm nou te prezant, kòm nou konnen deja Ayiti pa gen mache ki vann pwodui ki natirèl yo. Tout pwodui k ap vann sou mache yo, yo melanje. bagay chimik yo. Ebyen, la, Jean-Marie, monchè, kalalou vrèman, vrèman bèl, kalalou a vrèman enteresan. E ki konsèy ou t ap bay yon ti jèn nan laj ou la, kounye a ki gen yon moso, ki gen ti moso tè l kapab travay, ki konsèy ou t ap ba li? Bon, konsèy m ka voye ba yon ti jèn, si w gen yon ti moso tè, sè youn nan jaden fèt byen fasil, lè l vle fèt. Kòm tout jaden fèt fasil tou. Men, tout jaden fèt fasil. Men lè w tande jaden an, gen se pafwa, gen se de lè se primè a. Primè a, kòm m pa ka fè jaden an, tout plante w plante li mal pou fèt. Men, lè w jwenn bon primè pou fè kalalou a, se yon jaden ki fèt fasil, fasil. Paske, li pa mande w gwo pwodui, li pa pral nan mande w plede flite, pou sa ke l bagay ki byen fasil, se yon jaden ki fèt byen fasil. Ok, sa vle di kalalou sa la, li pa ko flite ditou avèk okenn ensektisid? Non, li poko flite ditou. Wow, li pirman, pirman natirèl. Men lòske mwen te anvi pa make ti bagay sa, men, bon, gen yon pwodui. Ya, m wè, se sa m wè grenn kalalou sa m sot keyi a, m wè l genyen yon, li genyen yon plichon sou li. E se yon fòm de chanpiyon ki atake l. Alò, ou panse aspèsyon ka retire l? Aspèsyon ka retire l, men anvan m fè aspèsyon sou li, m pral pran yon ti pasèl nan kalalou a. Bon, nan lè sa, m pa konn si w a gen tan pou fè yon videyo avè nou. M pral pran yon ti pasèl pou fè yon esperyans ladan l. Yon pwodui natirèl ankò. Ok, tou eksplike nou ki pwodui natirèl ou, lè sa, pou flite l? Pou m flite l. Ok, ok. Mwen pral pran lim. Lim. M pral pran lim. Li pa gen yon lòt non, lim nan? Bon, m pa konn si li gen lòt non. Ok, lim, ok. Men lim nan m konnen. M pral pran lim. M pral pran lim, m ap pran fab. Ok. M ap pran savon. Ok. Gen lòt fèy amè, gen yon lòt fèy yo rele tabak mawon. Se seri de fèy ki amè anpil. Ok. M pral fè yon esperyans, m pral pile yo. Ok. Pou m vin pase sou li. Bon, si toutfwa m pa jwenn solisyon an, m pral oblije antame yon lòt pwosesis, m pral oblije pase pa pwodui chimik. Ah, sa vle di dabò w ap eseye pwodui ensektisid natirèl la sou li. Avan, wi. Si l pa mache, ou pral oblije rantre nan chimik lan. Chimik, wi, paske m pral pran ti tabak tou. Men se yon bagay tou. M pral pran ti tabak, m ap mele l ak zonyon tou bon. Pandan se tan, m pral fè nenpòt 3 aspèsyon sou yo. Ok. M ap mele tout ansanm. Ok. Paske m pral gade genyen ka laklòt, genyen ka laklòt, ou pa mele tout ansanm. Ok, ok, ok. Ok, sa, monchè, fanatik yo ta byen renmen konnen kòman bagay sa yo prepare. Malerezman, petèt lè w ap prepare la, nou p ap ka la pou nou di, pou nou montre fanatik yo men kòman n ap prepare ensektisid natirèl la. Ebyen, la ou di m premye ensektisid natirèl w ap prepare, w ap itilize lim, w ap itilize fab, savon epi tabak mawon ki se de fèy ki anmè, ou pral fwote yo ansanm. Vrèman tabak la tou, yo itilize tabak la tou pou fè aspèsyon natirèl la tou. Ok, ok. Men tabak mawon an se yon lòt, se pa teknik agwonòm, se yon lòt peyizan ki te ban m, te pale m de tabak mawon an. Ok, ok. Nèg sa yo vrèman pwisan tou wi. Lè m di w nèg sa yo, tankou nèg peyizan yo. Peyizan, monchè, an reyalite peyizan yo, sitou nan lokalite n ap viv yo, Jean Marie, peyizan yo, kesyon pratik la, ou pa ka bat yo nan pratik la. Teyori a, ok, ou ka toujou takle yo nan teyori, tout agwonòm ki vini, yo toujou konnen ke nan bò lakay nou, nan Kanperen, nou fè sa anpil, moun yo, granmoun yo, yo abitye tèlman avèk pratik la, ou mal pou bat yo nan pratik la. Ebyen, Jean Marie, la, nou devan yon fèt akonpli, fanatik Ann Di Le Patriote, nou devan yon bèl jaden kalalou ke Jean Marie li menm li plante. Se yon jaden kalalou ki natirèl, lè n di ki natirèl la, sa vle di se yon jaden kalalou ki pa gen okenn pwodui chimik ladan l, ou kapab manje l san kè kase, ou p ap jwenn okenn maladi ki pou vin avèk, ki pou vin atake w. Ebyen, lè n ap gade. Oh, nou kòmanse gen veritab tou. Sa vle di veritab la li menm li toujou asosye ak kalalou a, paske tonmtonm se yon bagay ou fè avèk. La, gen fò gen anviwon nenpòt 7 pye veritab isi a la. Ok, ok. Sa vle di ou pral bay moun yo ni veritab, ni kalalou. Bon, pou verite, m mèt ba w verite a. Veritab la, m pa ba moun yo veritab. Ok. M pa reskonsab kòz sa. Se pa fòt mwen non. Lè m di moun yo, lè m di nou m pa ka ban nou veritab la, se pa fòt mwen non. Paske veritab yo, se pa pou di w manje, se pa pou di w manje, m manje ke m pa ka bay yo. Oblije lè veritab yo pare la, se oblije mwen rache yo, mwen keyi yo, m konn keyi nenpòt 300, 400 veritab, m al lakay, mwen rache yo mete sèch pou m bay kochon. Ok, ou se yon moun ki gade anpil kochon tou? M gen plizyè kochon, wi, mete w chèche. Rezon k fè m fè sa, ou gen dwa vin la w ap keyi veritab, ou pral nan mache w ap vann douzèn veritab la, 50 goud, 100 goud. A kilè pou ta sot la, an veritab pou di w pral Levi. Taksi p ap pote douzèn nan pou w, p ap menm pote douzèn nan pou ou pou 50 goud. Nan lè ou pral vann li 50 goud oubyen 100 goud. Ok. Ou estime sa kòm yon pèt de tan, yon defisi total? Defisi total, wi, m pa ka pote veritab la avè m, oubyen konsa veritab la gaspiye, paske pa gen mwayen m transpòte l. Sa ka rive, gen de lè, e pa tou lè l vann menm pri. Men pou rekòt sa la, m panse l ka yon ti jan amelyore, men sa ka rive mwen al vann yo, men veritab yo m pa reskonsab al vann yo. Veritab la gen dwa pandan m la, moun nan gen dwa vin la di m vann yon ti kalalou. Si w vle veritab, Pran veritab al manje ak kalalou a. La, egzakteman, nou nan Konbo, moun Grandans, moun Grandans yo konn sa n ap di a la byen. E nou nan kalalou Konbo, sa nou fè l byen, li manje, ou fè sòs kalalou, ou manje avèk mayi moulen, ou fè kalalou, nou fè zokan, nou fè tonmtonm, nou fè kafondi, nou, anfen, kalalou a l bon nan tout bagay. Ebyen, Jean Marie, la, nou nan jaden kalalou a, se vre, men nou voye je nou la tou. Nou wè w gen lòt bagay la. Wi, sa se toujou menm tè ankò. Ou konnen, lè w fèt vin nan zòn nan, ou pa ka, ou vin nan jaden pa w, se vre. Men jaden moun yo te konn abitye plante nan zòn nan. Ou pa oblije plante l tou, ou pa, Ok, ou ka kouri vin ak jaden pa w fè defisi. Ok, men ki jaden sa ye la li menm? Sa se yon pistach. Ok. Se yon jaden moun yo toujou plante bò isi a tou. Pou moun ki pa konn non pistach yo, yo rele l arachid. Se sa? A, e vrèman jaden moun nan zòn yo fè bò isi a. Paske li menm li pa pè solèy. Li pa pè solèy, mwen menm ki vin la, fò m oblije imite yo tou, m fè menm jaden avè yo. Wi, egzakteman. Paske ou pa ka rive yon kote ou jwenn tout moun ap danse sou yon sèl pye pou vin danse sou de pye. Ou oblije non sèlman ap danse sou de pye, sou yon sèl pye, danse ak de pye tou. Gon prèt nan tan ankò ki gen ti pwa kongo tou fè. Men konsa m wè l ye. Ok. Bon, la nou nan pistach Jan Mari a, pistach la mò rache la. Pistach la pare la. Pistach pare. Se pwoblèm tan, afè pepinyè la ti anmèdan la. Se pwoblèm tan k fè, men pistach la la bon nan jou sa la ou mye vin rache pistach la. Ok, ok. M ap vin rache pistach la. Ok. Pistach la vrèman pare la. Vrèman pare. Sa bon la, pistach la, bon, jan m wè l la la, l donnen oubyen l pa donnen? Li pa donnen. Ok. Bon, pou moun bò isit yo gen dwa wè l la, yo di l donnen. Ok. Bon, sa ap di w la, men si se ta pou mwen pou bò lakay mwen, m ap di l pa donnen. Paske lè w plante pistach bò lakay, sa a pa pistach ki donnen la. Ok. Sa pa pistach ki donnen pa rapò a bò lakay. Ok. Bò isit la, yo gen dwa panse l donnen. Men pistach la li menm, se yon pwodui, se yon jaden ki fèt ak pwodui chimik? Bon. Oubyen li pa met pwodui ditou? Sa gen kèk, m konn tande moun ap di sa, men pa yon bagay yo pratike. Si se ta pou pwodui chimik, pistach la mèt achte l nenpòt kote w jwenn yo mèt achte l. Se pa yon bagay yo met pwodui ladan l fasil. Ok. Prèske tout kote yo fè l, yo pa met pwodui nan pistach la. Men gen moun m konn tande di gwo angrè nan pistach la, yo gen dwa fè 2 oubyen 3 rekòt pistach nan tè a. Dènye a gen dwa bay ti fay, yo gen dwa voye yon ti angrè ladan l. Men yo pa pratike l fasil. Ok. Angrè a, yo pa pratike l nan pistach fasil. Sa vle di, pistach an reyalite se yon jaden ki totalman natirèl ke l ye. Natirèl. Ok, ok Jean Marie, e bon, m pa bezwen fè twòp etalaj paske nou pa t vin prezante fanatik yo yon jaden pistach, nou te vin prezante fanatik yo yon jaden kalalou, men etan done nou te voye je nou tou pre a, nou wè gon lòt jaden, nou te vle fè fanatik yo fè konesans avè l, sa a pou moun ki pa konnen l yo, se pistach. Li rele arachid tou, ou nou konn poukisa yo fè avèk li, yo fè manba avèk li, li gen yon, li chaje avèk pwoteyin, e Jeff, se sa, paske a defo de vyann, ou mèt manje pistach. Sa vle di, depi ou pa gen vyann, ou mèt chache pistach ou manje, paske tout efè pozitif ou wè vyann te kapab fè nan kò a, pistach la li menm li fè l. Mwen, m pa konn si sa ka deranje mwen, m pa gon jan m jwenn li non. Jan l ye la, li gentan bon pou manje. Li gentan bon pou manje la. Menm lè m ap plante l, rès plan rete. Wololoy! Tèt chaje! Tout jan m jwenn li. Bon, sa la, sa la pandan nan nan la, bon, m pap ka kite se la avan m rive la, la, m ap gentan. Monchè! Jaden an la fèt, sa m pa plante isi a k deranje m la. Fò m fin plante l, lè m retire pistach la m ap plante l, mwen te sipoze gen yon ti bout manyòk, yon ti bout pistach isi a. Ok, yon ti bout manyòk, ok. Ya. Paske e jan de jaden sa fè, isi a fè l byen. Ok, ok, ok. Wi. Manyòk, patat. Men la, monchè, mwen devan chedèv la. E la, monchè, se yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman eksepsyonèl n ap gade la. Yon kalalou ki nan nivo sa a, nan yon tè ki poko mouye, ki yon kalalou ki pa gen pwodui chimik ladan l, se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè w ap regle bò isit la. Monchè, e Si ou te gen yon dènye mesaj ou te vle fè pase pandan nan videyo a la ansanm avèk nou de jaden w lan, kisa l t ap ye? Bon, jaden nan mesaj m ta vle pase ladan, m t ap konseye tout moun, kèlkeswa nan zòn, e sa youn nan rezon tou, tout moun ki pral gade videyo sa, y ap wè kalalou a pa gon kote li pa ka fèt. Ok, ok. Sa di nenpòt moun menm nan lakou lakay ou si w vle fè yon ti jaden kalalou ou ka fè l. Ok, ok. Paske ou pral di solèy pral manje l, Lè solèy ou pap ka mouye l, kalalou a fèt tout kote, vo mye ou pran swen l. Pa bonbe l avèk angrè chimik. Ok, ok. Depi ou plante l pirman natirèl, w ap fè l. Sof ke pa toujou sa ke l ale. Ok. M toujou konsa, depi ou vle plante kalalou a, pa kite raje manje l. Plante l sa ke l ale, w ap fè kalalou a. Ok. Sof ke kalalou m nan gen yon ti pwoblèm la mwen menm. Rezon w konnen lè w fèt lè w fèt ap fè yon bagay, pa fèt ap fè l non. Lè w vin nan yon zòn gen yon pratik w ap anplwaye oblije fè ti w ap gen ti erè w pap pa fè yo. Egzat. Pase m te plante kalalou a son non w te chèch, m di w tè a pa woze. M te oblije plante kalalou a yon fason pou m pa vin replante l. Pandan m te jwenn ti seren lapli a, m di m ap tou pwofite lapli a, m ap tou plante kalalou a. Ok. Kalalou a vin sanse plante twò dri. Ok, ou estime l vin plante twò dri, l vin twò toufe. Wi, sa k fè l vin parèt dri konsa, paske m konnen si l pa leve, m ap W ap difisil pou replante l. Oblije sa fè m, depi lè m ap plante l la, m te santi l dri wi. Ok, ok. Epi tou m te la tou wi, men m te ba nèg yo distans lan. Paske m te gen yon lòt travay m t ap fè anlè a, m ba nèg yo distans pou yo vin plante l mwen. E nan lè m vini, m wè yo plante l dri konsa, men bon kanmenm. Ok, selon tout sa Jean Marie di nou la, tout moun ki ap gade videyo a jodi a, ki anvi plante, ki gen tè oubyen yon kote kèlkonk ou estime ki pa ka fè jaden, Jean Marie konseye w eseye l avèk kalalou li, paske kalalou li menm li se yon jaden ki fèt fasil, li fèt nan nenpòt tè, ou pa bezwen gwo lajan pou fè l, e l fèt rapid. E m panse ke se bon moman pou ale pwofite fè eksperyans pa w la nan jaden kalalou pa w la, e plante kalalou a, pa mete pwodui tankou Jean Marie chimik tankou Jean Marie di w, paske pwodui chimik lan, li cho nan tè a, li kapab enfliyanse kalalou ke ou pral fè a. E si kalalou la ta vin genyen maladi ki ta pran chanpinyon kòm grenn kalalou sa ke n ap gade la, nou kapab itilize ensektisid natirèl ke Jean Marie te montre nou kòman li pral prepare l pou flite kalalou pa w la. Pa bliye ke pou ensektisid sa li fèt avèk fèy lim, fèy tabak mawon, li fèt avèk fèy tabak, ou kapab itilize yon ti fab, ou kapab itilize yon ti savon, fonn ti savon, ou mete nan ponp lan, ou flite l, l ap kouri dèyè chanpinyon sa ki nan kalalou a, l ap vin ba w yon grenn kalalou ki plizoumwen pwòp, ki plizoumwen pir ke kòm sa. Ebyen, e se te yon plezi pou nou te prezante w Jean Marie Auguste, ki se yon gran konpatriyòt, nou toujou di w, sitwayen ki kite gwo pye mapou a nan tè l la jis pou lòt moun nan zòn nan yo kapab jwenn dlo a, ki te montre nou, ki te fè eksperyans avè nou de bèl jaden kalalou sa a ke l genyen an, ki te montre w kòman w kapab fè jaden byen fasil nan lakou lakay ou, san w pa depanse anpil kòb.